E m ap klè nan sa m pral di yo la. Un appel à la jeunesse haïtienne. Les jeunes de ce pays. E se yon jenn gason menm jan avè nou k ap pale avèk nou la. Jenerasyon 90, 94, jenn gason nou ye. E apèl la trè enpòtan pou nou maten an. Nèg 92, 93, 94, menm jan avè m, 95. Apèl la enpòtan pou nou maten an. Nou nan trantèn nou, nou gon responsabilite anvè peyi sa. La diaspora haïtienne, les paysans conséquents, le peuple haïtien en général, moun ki konsyan e ki gen lanmou nan kè yo menm jan avèk Miko Verike ki se des patriotes, maten an nou dwe klè sou sa. Si Lèzetazini Damerik trete n konsa, si Lèzetazini Damerik klè avèk nou konsa, mwen m pa prè Trump mwen, m ap prè Lèzetazini Damerik. Vous suivez Micro Vérité. Gon bagay ke nou dwe klè sou li, Vladimir Désir. E n ap pale tou dabò avèk Marco Rubio. Apati de desizyon sa a, Marco Rubio, nou klè avèk ou. Pwojè w te genyen pou w vin fè tranzisyon ann Ayiti a, ou mèt mete l sou kote apati de maten an. Chache yon travay ou fè, regle zafè pa w. E n ap tou di w, pa sipòte m maten an, paske fò m itilize mo kou yo. Sispann foure djòl nou nan zafè peyi a. E se mwen k ap pale avèk nou maten an. Ayisyen pa gen p ap rantre lakay nou, pa gen pwoblèm. Se peyi nou. Se peyi yo, Vlad. Nou pa gen pwoblèm sou sa. Nou fè sa nou vle. Vo Ayisyen retounen pa pil pa kay tèt lakay yo, pa gen pwoblèm. Se peyi nou. Men kounye a nan peyi pa nou an, sispann foure djòl nou nan bagay Ayiti a. Pa gen kenn sekretè deta ameriken k ap vin aranje yo la a, apati de sa nou fin fè la a, pou n ap vin aranje nou, pou n vin met tranzisyon nan savann nan ankò. Sa dwe fini. E fò n sispann zole. Ou trete nou jan n trete n a. E jan w wè nou dakò sou sa. Mentnan, kanpe nan limit FDX ou. Pran distans ou jan w pran l lan la. Pa vin pase akote, itilize dè tchoul pou vin fè tranzisyon, mete menm kamoken yo, mete menm volè yo, mete menm krazèt peyi yo nan tèt peyi a ankò pandan nou kanpe dèyè yo. Vin regle enterè pa nou nan savann nan, paske se konsa nou trete nan peyi trou de merde la, jan ke nou trete l, Donald Trump te trete l la. Nou kanpe, kanpe dan, dan, dan. Rete nan wòl nou. Kite Ayisyen deside de sò ou. E dezyèmman, n ap lanse mesaj la a tout blofè abolotcho. Nèg ki pral aranje yo la pou y ap al fè tchoul pye blanch Washington pou al chèche benediksyon ameriken pou vin pran pouvwa ann Ayiti. Sa dwe fini. E depi n konnen yon nèg se ameriken, se tchoul ameriken w ye. W ap al chèche benediksyon, ekri pasi pala pou vin gen pouvwa, nou menm lajenès peyi sa. Nou dekrete lapè nan, moun sa yo pa dwe sou moun Vladimir Désir. Si ap gen tranzisyon, se tranzisyon pèp la. Si ap gen koudeta, se pèp la k ap fè koudeta sa. E nou dwe klè sou sa apati de maten an. M panse yè nou eflere sa. Se, nou te di l de fason vag, nou di bon, poukisa bezwen gon anbasad Dèzetazini ann Ayiti? Si nou koupe tout fache sa a, pèmèt ke nou koupe tout fache sa a peyi a, men pou ki enterè kounye a la pou ameriken vin la? Ki enterè? E nan pi gwo anbasad ou gen nan mond lan, e Ayiti ye? De menm tou pou nan tou de mèt la? Lè dominiken, de menm tou. Si nou koupe tout relasyon diplomatik sa yo, moun, e kòmsi n ta ka di w, m pa di relasyon diplomatik, moun yo pa ka travèse, moun yo pa ka, ou koupe tout, non sèlman moun ki deja sou sòl la, ou mete yo an danje, epi kounye a ou menm di menm moun ki ta isi, ki ta deside pou di.